Bon, jan n pral gade a la, bout an disparèt. Li pral pran dlo l pou kò l. M di l m ap plen l pou li, li di m frekan anpil. So, pral gade pou nou. E nan yon ti tan, nan yon ti tan k pa twò long. So, nou pral gade. Lè nèg la bezwen benyen, li pa nan tann moun si pa pot dlo pou li. Ann gade egzèsis k ap fèt la. Basen an fon, li leve dlo l. Ok. So, li pral vide. Ok, pèp la. Li vide l. Sa se yon premye so. Li lage l. L prale. L prale afè l. Li pa bezwen moun. Yon moun pa anyen mwen. Li plen afè l pou kò l. Epi, men rezilta. N ap gade ankò, pa gen lejand nan bagay. E pa lejand li ye. Ok. Sa e pa lejand. Gade l. Pa konnen kòt li. Baton. Èske ou menm ki gen 2 ponyèt ou, ou pran dlo vit konsa? Bon sa fò ta lage videyo pa w pou n ta wè. Yon challenge li ye. Li lanse challenge lan, ou menm ki wè videyo a, w a filme ou k ap pran dlo. Sa se bout an dispaw a la parèy. Nèg 2 bout ponyèt la. Yon lòt modèl bout ponyèt konsa. Afiche w. Depi w wè yon bout ponyèt konsa bò lakay ou afiche w, mete l anfas mwen. M fini avè l tankou kreyon. Bon, nou tande deklarasyon an, kounye a jwèt pou nou. Fan yo, n apresye sa. Ap swiv egzèsis yo. Byen easy, byen easy, byen rapid. Sa pi rèd ke Sonje Express. Eske nou wè bagay yo mezanmi? Pale mal pa tach. Baton. 2 bokit dlo nan mwens kon minit. Li plen sa rapid. Eske nou wèl? Challenge an lanse ou menm kap fèl aksepte epi poste video paw. Li kouvri avèl. Pral leve bokit yo. Epi n pral wèl ki pral pote l. Ey swèm travay di la. Eske lap ka pot tou 2 mezanmi? Ap travay di la. Siye men l. Li siye men l byen ke l pa fin gen tout dwèt yo. Gen kaka nan sa. Mezanmi, mezanmi, bout kap travay. Pase pou nwèl ki pral monte mach eskalye pa. Eske nou wè sa kap fèt la? Men pitit gason l tou. Aye pitit mwen. Eske nou wè l? Eske nou wè l? Travay la egzekite. Travay la poko janm fini. Challenge la pa piti menm. M pa konn kòman ou pral fè pou defèt nèg sa. Eske nou wè? Eske nou wè? Ok. Bout Andy Power. Nou konn nonm sa deja. Nou konn sa l fè. Nou konn sa l fè a Fredly Jean Baptiste deja. E mwen k bout lan. Sa w ka fè a pwouve l. M pwouve w sa m ka fè deja. On sèl bout lan l ye. Blaw!